Kisa w pa t renmen nan sa Mika te di a? Le fait que nou te pale. Se kòmsi it was me and you against the world. Epi w leve mond lan kont mwen. Oh, ok. Li te blese m. Paske se te yon desizyon ke n te pran, both ni staff pa m ak staff pa l te konprann ke nou pa ka vin fè yon relasyon ke tout moun konnen. Ok? Paske li bon, se lè w ap fè mizik, ou pa ka, wi, wi, wi. Epi aprè, nou fin pale konsa, epi w monte sou entènèt, m twouve ke, men m vin konprann ke se pa t fòt li. Ok. Paske gen de moun ou marye avè l, petèt ke ou gen yon bagay ou oblije ap pwouve yo. Epi bon. Ou panse se madanm ni ki te fòse l? M pa pral rive la, paske m pa vle fwase dam nan, se yon moun ke m gen anpil respè pou li. Li gen 2 bèl timoun nan men l, l ap avanse, she's a queen, m wete chapo m devan l. Li toujou pale byen de ou tou. M wete chapo m devan l, bon, m pa konnen sa paske m pa twò. Lè m pale avè l, li toujou pale byen. M pa twò chèche konnen. Yeah, li toujou pale byen de ou tou. But, pa kont, moun ki te pi difisil pou m te padone, se te fanmi Mika. Men m padone yo tou. Paske lè bagay lan te fèk pase, m panse yo pa t fè m jistis. Paske si nou konnen kijan mwen avèk pitit nou te ye, bagay sa yo, m panse nan tout entèvyou ke n ap bay, tout bagay sa yo, nou te gen dwa mande yon men leve pou mwen. Men pèsonn pa t mande okenn men leve. Men nou sipase sa. M te pale avèk papa Mika, m te chita menm kote avè l. Se yon moun ke m te toujou gen anpil respè pou li. E manman Mika, se yon moun ke m renmen anpil, m gen anpil respè pou li. E se Ti Lion m poko janm gen chans pou rankontre nan vi m. Men manman Mika avèk papa Mika, m panse kounye an, vrèman, kite l repoze an pè. Se pou se moun ki vivan yo n ap goumen avè yo. Nou te bezwen konnen sa, paske gen moun ki di ke yo pa konnen si w padone l, paske. Non, e m panse lè moun nan mouri, Yeah, pa kounye an li nan verite, se mwen ki nan manti. Gen moun, menm lè moun mouri, yo di w m p ap padone l. M pa gen rankin. Youn nan bagay m pa gen lakay mwen, m toujou wè moun y ap joure m, fanatik m ap di Anie sanwont, m sanwont anpil vre. M pa konn jan pou m kenbe moun sou kè. M pa gen rankin, m pa gen, mwen menm kote m gen bagay la kou la, m di w li, m tou avanse. Mwen menm tou. Wi, e kòmsi m ap kenbe w la, la, ou wè m la demen. Bon, m konn ap di m, Anie, ou pa ka konsa, w ap mouri avè m, w ap pwazon, toutan m ap di m sa. Ou li di ou pa ka, lè w ap.